toutotan w ap viv sou tè sa, sa vle di, toutotan w gen ti souf de vi an, w ap toujou fè fas a de sitiyasyon difisil. Sa vle di, w ap toujou rankontre de difikilte sou wout ou, keseswa pwoblèm ekonomik, sosyal, politik ki lye avèk destine ou. Lè w kòmanse yon pwojè epi pwojè a pa fini, lè w te nan yon relasyon avèk yon moun epi w wè se konsa ke l fini, e lè w ap gade nan mitan fanmi ou yon moun ki te trè chè pou ou e jodi an li pa la ankò, lè w ap gade yon bagay ke w te dwe fè dan le tan ke w te sakrifye vi w, ou wè se konsa l pase, sa li ba w a reflechi. E jodi an ki vin bay egzistans sa nou rele regrè a oubyen remò a. Alò regrè a se yon santiman pwisan de kilpabilite ki manifeste lakay nou, ebyen ki kreye sa nou rele chagren, tristès, dezespwa, melankoli lòske w gade w wè moun nan li tonbe nan sa ki rele dezawa, lè w ap gade ekspresyon vizaj li, lè w ap gade kòpilans li, ou wè gen yon bagay ki pa mache byen lakay moun sa. Men regrè a, li pa rete konsa li fè aparisyon, gen yon bagay ki pwovoke l. Sa ki konn pwovoke regrè a anpil fwa, se lè w rate yon opòtinite, se lè w te nan yon relasyon epi pi devan relasyon sa li kraze, sa vle di li brize, sa vin kreye tristès, chagren, dezespwa lakay moun nan. Ou ka wè moun sa te byen gwo, toudenkou wè l ap megri, ou ka panse se lougawou nan zòn nan k ap manje l. Ou ka panse se bagay yo fè dèyè l ki fè ke li vin nan sitiyasyon ke li a. Gen 3 medikaman ki kapab ede w jere oubyen konbat sa ki rele regrè a. Premye medikaman ki kapab ede w jere l se accepter et se pardonner. Sa se premye medikaman. Dezyèm medikaman se retwouve konfyans oubyen estime de soi. Twazyèm medikaman se kisa l ye? Se se concentrer sur le présent. Avan m pataje plis detay ansanm avèk ou, si w apenn rejwenn nou sou chanèl la, mwen envite w fè sa kounya a. Abòne, like, kòmante e nan fen videyo a pataje l avèk tout zanmi w yo. Accepter et se pardonner se youn nan medikaman enpòtan k ap ede w libere tèt ou sa ki rele regrè a, l ap ede w konbat li. Asosi an se bwè pou bwè l pou fyèv la kapab tonbe. Toutotan w poko bwè asosi an, w ap toujou rete avèk fyèv la. Se bwè pou bwè l. Li ka toujou move nan bouch, men li bon nan vant, l ap ede w jwenn sa w t ap chèche a. Se menm jan pou aseptasyon an e se padone. Le pardon li enpòtan. Lè w refize padone, ebyen li kapab pwodui anpil maladi nan ou menm. Paske lè w refize padone, li kapab pwodui sa li rele kansè, li kapab pwodui yon pakèt lòt maladi ki nan ou menm. E sa fè, depi jodi an, si w vle konbat oubyen jere sa ki rele regrè a, ebyen, ou bezwen padone pase ou. Sa k te rive w yè a, sa k te rive w avanyè a, ou bezwen di ke depi jodi an, mwen asepte sa k te rive m yè a. Mwen asepte sa k te rive avèk zanmi m lan. Mwen asepte ke m gen tò, mwen asepte ke sa m te fè a, m pa t dwe fè l, ebyen mwen konsyan, ebyen mentnan mwen prè pou m padone. Mwen prè pou m di bon, sa k te rive a, mwen konsyan de li menm, e jodi a m ap padone. Toutotan w poko prè pou padone, toutotan w poko prè pou sa k te pase yè a, ou poko prè pou li, ebyen ou poko prè tou pou libere panse w, pou libere lespri w. Ou ka toujou ap manje, ou ka toujou ap bwè ji, ebyen, Tout moun gen dwa pwouve ke ou kontan, tout moun ka pwouve ke ou kontan, ke ou byen, men anndan w enteryèman, gen yon bagay k ap manje w. Ebyen, pou libere w de sa ki anndan w lan, ou bezwen premyèman asepte sa k te rive w yè a avèk zanmi w lan. Asepte sa k te rive w anteryèman avèk yon moun, ebyen mentnan, kounye a w kapab libere w de sa, de regrè a. Se youn nan medikaman ki enpòtan. Dezyèm medikaman kapab ede w jere oubyen konbat sa ki rele regrè a, se sa nou rele retwouve konfyans oubyen estime de soi. Estime de soi se youn nan medikaman enpòtan, sitou lè w legliz, sitou lè w nan yon asosyasyon, nan yon gwoupman, epi gen yon seri de bagay k ap rive w, gen yon seri de bagay ke lòt moun li menm l ap fè w, epi toutswit, ebyen ou pèdi estime de soi w. Ou ka mande kisa w fè w ap peye. Gen moun ki pèdi estime de soi l se pandan l nan yon travay. Gen moun ki pèdi estime de soi l se pandan li nan legliz epi l pèdi estime de soi l pa rapò yon bagay ki te rive l. Se menm jan pou yon jèn gason, pou yon jèn fi ki te legliz, anpil moun te fè w konfyans, kote ke w t ap preche levanjil, nan kwazad, nan revèy, kèlkeswa randevou an, ou toujou la, legliz fè w konfyans. Se menm jan pou yon jèn fi, w ap dirije sèvis, yo fè w konfyans, kèlkeswa aktivite a, yo rele w. Kisa y ap tann kòm rezilta nan men w? Epi, se yon gwo vant ke w pote ba yo. Otomatikman, konfyans yo te fè w la, ou pèdi konfyans lan. 10.000 moun ki te fè w konfyans lan, ou pèdi konfyans lan. Otomatikman, ou pa menm moun nan ankò, gen yon chanjman total ki fèt nan ou. Ou met anpil bagay nan tèt ou, strès anvayi w, emosyon anvayi w, ou prè pou w ta tiye tèt ou, ou prè pou w pran konprime pou w ta fini ansanm avèk sa, ou prè jodi an menm pou w ta lage tèt ou anba, pou w ta tou mete yon fen avèk vi w, men m vle di w ke malgre tout sa ki rive w, malgre sa ki prezante nan lavi w, se pa fini, ou kapab retwouve konfyans ou ankò avèk pwòp tèt pa w. Pandan 10.000 moun te fè w konfyans, e toudenkou yo wè w nan koripsyon, toudenkou se tonbe w tonbe nan yon seri de bagay ki pa sa, w ap fè zewo tounen nèf, se toudenkou yo wè w oubyen moun yo te wè w oparavan an, e jodi an se yon lòt moun, e otomatikman sa rive sou ou, epi ou pèdi sa ki rele estime de soi w la. Yo pa fè w konfyans ankò. Enben, youn nan bagay ki kapab ede w ganye konfyans lan, se dakò, se asepte, kwè ke sa ki te rive w la, li rive w, ebyen, ou prè jodi an pou w tou rekòmanse, pou w pase de zewo a ewo. Ou dakò, sa k te rive w la, li rive w, Ebyen se kwa pa w, se chaj pa w, ou prè pou pote li, malgre tout sa ke y ap di sou ou, malgre tout sa ke y ap rakonte sou ou, piske se ou menm li rive jodi an, se pa konsa ke ou menm ou te vle l, piske se ou menm ke l rive jodi an, ebyen ou di tèt ou, ou prè pou rekòmanse, pou rekonstwi vi w, pou mete vi w kanpe ankò. Kote w tonbe a, li pa yon echèk, men li se yon leson pou ou e pou lòt moun. 10.000 moun ki te fè w konfyans yo, pandan w tonbe a, epi ki ale, kite yo ale. Men pandan w atè a, pa ret atè a, men leve. Paske sa ki pèdi yo pèdi deja. Sa ki te fè w konfyans yo jodi an ki pa fè w konfyans yo paske w tonbe a, yo ale deja. Men jodi an, w ap leve. Ou prè! Di ke mwen kapab, mwen prè pou m rekòmanse, pou m avanse. Menm 10.000 moun sa yo ke w te pèdi an, li kapab pase de zewo a ewo. Ou kapab vin gen yon milyon moun ki vin ap swiv ou, ki vin fè w konfyans. Paske lè w te tonbe a, ou pa t rete atè a, men w te leve. Piske w leve, ebyen w prè pou avanse, pou rekòmanse. E konsa w ap jwenn ankò sa ki rele estime de soi w, w ap rejwenn sa ki rele konfyans lan. Lè w tonbe, se pa ret atè a, men se leve, leve pou w avanse, pou w kapab rejwenn sa w te pèdi an. Twazyèm medikaman ki kapab ede w jere oubyen konbat sa ki rele regrè a, li pa lòt se se concentrer sur le présent. Lè w regrete de yon bagay ki te rive w, li vin prezante kòm yon baryè, yon anpèchman ki anpeche w ale pi devan. Sa vle di, li anpeche w konsantre sou pwojè ke w genyen aktyèlman la, li anpeche w konsantre sou aktivite ke w genyen aktyèlman la, li anpeche w konsantre sou sa ke w gen pou fè jodi a. Li vin reprezante kòm yon imaj, yon baryè. Chak fwa w ta vle pran desizyon sou fiti ou, ebyen li parèt devan w, li poze w de kesyon menm. Li di sonje men sa k te rive w lè w t ap fè sa. Li toujou ap fè yon apèl pou ou, yon fason pou l demotive ou, pou l fè w pa antre nan destine w, pou l gache avni w, pou l fè w pa atenn objektif ou. Ebyen, ou dwe di l konsa ke jodi a, mwen prè pou m konsantre sou yon nouvo pwojè. Kapwa lamò m ye, boulèt se pousyè, ebyen, m ap kriye annavan. M p ap panse sou sa k te pase a, ebyen kounye a se sou sa k prezan an m ap panse. Ebyen, ou prè pou w ale de lavan. Zanmi k te pèdi yo l pèdi deja. Moun ki te chè pou mwen l pèdi deja. Sa k te rive m dan le tan li pèdi deja. Biznis mwen te kòmanse a ki te brile a li pèdi deja. Sa k te rive m nan lekòl mwen an, li rive deja. Sa lavi an te fè m kado a kòm regrè a, li rive m deja. Ebyen mentnan, jodi an mwen prè pou m rebalanse, mwen prè pou m konsantre m sou prezan ki pral debouche nan fiti. Yon bagay k kapab pèmèt ke Ou fèmen baryè sa, ou fèmen pòt la, se ansanm de kesyon ou kapab poze tèt ou chak jou. Jodi an, kisa m dwe fè k ap itil mwen? Ki pwojè mwen gen nan tèt mwen pou m akouche jodi an? Kisa mwen dwe mete sou pye jodi an? Kisa mwen dwe reyalize jodi an? Sa li mande yon plan de travay pou fè chak jou nan vi w, yon plan de travay k ap defini jounen an, kisa mwen dwe fè, ebyen sa pral mete w nan yon anbyans kote ke sa k te rive w nan tan an, ou kòmanse pa bliye l. Ou kòmanse pa efase l nan memwa w. Ou kòmanse pa efase l nan lespri w. A la minit ke ou kòmanse genyen yon lòt estrateji pou jodi an, ebyen ou kòmanse ap vole. Ou kòmanse ap pran zèl, e toutotan ke w ap pran zèl, w ap konsantre sou prezan w, ebyen regrè a, li kòmanse pa disparèt, paske gen yon bagay ki vini ki pi enpòtan, ki konble jodi an. Regrè a, li ka rive tout moun, kit ou jèn, kit ou vye, w ap toujou fè fas avèk sa ki rele regrè a. Se yon bagay ki vini inatandi, ke w pa t prepare pou li, sitou lè w pèdi yon manm nan fanmi w, yon moun ki te chè pou ou, yon moun ki te enpòtan pou ou, epi l vin jwenn ou. Men lè l vin jwenn ou, ou bezwen gen estrateji pou w kapab konbat li. Yon estrateji ki kapab ede w fèmen pòt sa, baryè sa ki louvri an, ki anpeche w konsantre w sou sa ki gen rapò avèk fiti ou. Mèsi paske w te pran ti tan sa pou w te swiv avèk mwen ti videyo sa. Avèk ou, JJD de Comedian.